Mesdames et Messieurs, salut. Bienvenue sur Haitian Public Media. Je suis Abner Jolin. Jeudi c'est dimanche, c'est toujours un plaisir. Chaque femme a une chance pour me rentrer la caillou. Je vous merci à toutes amis, fanatiques, famille, quel que soit côté courrier. Bienvenue sur Haitian Public Media et bon dimanche. Si vous pouvez vous abonner, m'a et autant ça, aujourd'hui. Les très simples, les faciles. Trez impotant, an ba la gonti bouton rouj ki maken subscribe, klike sou li. Ge yon ti kloch ki pral paret sou kote l, pa blye. Klike sou kloch la, ou tigel sou personalize, mitel sou tout. Chak fwa n vini pou kakonnen. Remen video, ki tre fasil avan kwa ale. Sou remen travay ke nap fe a gonti bouton san bon pous, klike sou li. Fè komantèr, fè n konen sa koupansè, ilè ou fini. Pataje chanel sa vek zanmi ou fami ou tout moun ki ou konen depi ki ou panse y ap beneficye. Jodi an, mèdames et mèsyè, n ta vle pou nou fè yon ti pale sou gro topik chou. Kap domine kominote a y sien nan, se topik, gi filip. Mwen konen se yon topik jodi an la ki tre sensib. Deside pou ne pot moun ki ta vle pale de topik Gifilip Si ke sa moun sab di ya Li pa tombe 100% d'akor avèk ideoloji yo Yo tou pre pyo kousifye yo Nap pale de patizan an li yo Facebook, TikTak, Youtube Revolisyonè an li Ebyen jodi an la, mèdames et mèsyè, nou pral pale de Gifilip Nou konen depi le komanseman, depi menm ki lè ki Filip te nan prizon, HPM te prey an posisyon pou yo te suporte pale etan de posisyon ki Filip. Ki Filip, selon nou menm, li te genyen yon avenir politik i tre boner. HPM se yon nan media ki te rekounet potansyalite sa a. e ki tap travay avèk Guy Philippe, pale avel, bal yon platform pou l'exprimil, toujou bay pep Haitien obdit, de ki sa ke la fe, etude li penan ke il ten a prizon, pa wol li, plan li, lèl ta retene an Haiti, ebyen li te gen ambisyon pou lal patisipe nan proses politik, yon bagay ki nou menm nou te sipote, e n te toujou an kouwaje, Lorske Gifilip rive en Haïti, Gifilip lanse revolutyon. Yon bagay ki nou tout tende. Primi diskou ke l te fe, li te pale de problem peya, kondisyon pep Haïtia vive, teritwa ki pedu nan men bandi. E Gifilip te senti li te neseser pou l te paret e komanse travay pou chanje sityasyon. Gifilip te anonsè yon revolisyon pasifik, sa vle di, avek pepla, avek demonstrasyon, avek revendikasyon, san san pa koule, pou li kapab transforme sityasyon. E mwen men nan san sa, mwen te wel, Gifilip, kom yon politisyen, ki kapab paret avek yon ideoloji nouvo, pou transforme peyi d'Haïti, pou komanse chanje pepla e nan yon eleksyon Gifilip tapal pou an pouvoi. Sa, se te li menm ke mte kwe, se sa ke mte panse ki tap fèt, mwen panse Gifilip tap paret sou sol peyi d'Haïti e komanse travay pou reparé, non solman reparé sa moun panse de li, men a travè travay, travay ki l pou al fè nan peyi d'Haïti, Kampan li, ebyen pep pou al soti an gran kantite pou al supporte gi Filip. Youn nan diskou ou byen nan deklarasyon ki l te fe, langaj gi Filip vreman te interesan, paske il ta pale de sitwasyon peyi da Haiti, sa ki l kapab fe, li te pran yon posisyon kote ke, moun sayo ki ta mal trete pep Haitian yan, Polis ki yo tap touye, moun yo tap brule, bagay vreman ki pat jom akseptab nan peyi ya. E li te fò diffisil pou yon sitwayen ki ta vle chanje Haiti, pat vreman trouvel nan langaj Guy Philippe. E mwen mèm personelman, mwen te pale de Guy Philippe, kote ke mte di, mwen wè nan pawol li, espoi. E mwen mèm mwen kampe pou m supporte travay Guy Philippe pou al fè. pou transforme peyi d'Haïti. Men kom mwen toujou di, nan tèt mwen, mwen te ouè Gui Philippe, yon moun ki te kapab yon kandida la prezidans, pou pou an pouvoar, e loske l'antre sou pouvoar, pou l'komanse mette an aplikasyon de bagay, de pansè, de strateji, pou komanse transforme sistem peyi d'Haïti. Mwen konen bien, ke li pape fasil pou ta chanje yon sistem yon sol jou, yon sol mwa, yon sol ane, paske li pwant 220 ane, la pwande apil tan, e mpa tou espere, ki Gifilip li menm sol, kapap chanjil, la pwande yon aksyon kolektiv, pa de panse, pa de moun, avek yon lider, kom Gifilip pou nou avanse chanjil piya. Mboal fè n'tande yon nan deklarasyon ki Gifilip te fè, E se yon nan deklarasyon tou ki te fen kompran ke Guy Philippe te gen yon lot vizyon, yon vizyon pou transforme situasyon an, men yon vizyon ki pat nan tete lang avèk bandzi. An nou koute Guy Philippe. Deba Yissien, bonjour. Jodia e nou deside fwantip ale, paske li nesesye pou nou pale pou nou kompran nou. Sa ve plus kon mwa ke mwen gen avè yia, constat d'échec là, total, de tous côtés. premier ministre ne pouvait pas capable dirigé, donc, il fait appel à Blanc, malgré qu'il n'y ait aucune autorité légale. ministre de Justice accepter qu'il territoire perdu dans le pays, sans qu'il n'y ait un plan pour récupérer le territoire. Le chef de la police dit que la police n'est pas entraînée pour combattre gang donc on est en situation qui grave au pays. Pendant ce temps, Ti moun ki vout ap feti nouel, yap rentre lakay yo, asasine yo. De ti moun, de fiyet. Ki da yemen viv, e kade yo bayo, se asasine yo. Koumyen ti moun ki pou moun yanko? Koumyen jen fi, yap boule nan maschin yo, asan ak nan mayo? Selon wakye yo, paske te fe foli, pou yon sot nan la wou. Pou dal masche, pou dal l'eglize. Se pou krim zake, asasin boule yo. Nou, wakap ap wou makye yo, Langaj Gifilip lap pale komon ke kriminel, geng, bandi yo tap brule, touye, asasine, popilasyon wa. Nou sonje bagay sa yo. Li tap preferi kote ke de bandi, brule machine avèk fil adan, avèk moun ladan, le bandi. Donk, ou kapabwe ki langaj Gifilip, desisyon Gifilip, jan ki la proche situasyon yo, li deja komanse kondane aksyon sal sa yo ke bandi yo ta fe na peyi ya. Donk, ou kapab we, nan kontek sa, support pou Guy Philippe, ebyen, li te augmente paske Guy Philippe te genyen yon plan, yon dezir atlis nan mou ke la prepe te yo pou chanje peyi da Haiti. Etouye touton fami, komem pou lisye yap koupe tet yo, jwe foutebol ak tet yo, Kome polisi ap asasine, sa ke nou pa mèm kabwe kardavyo, sa ke fami yo pa kabwe jwen kardavyo pou yon atiri. Kome sitwaen ki pou moui, kome sitwaen ki pou vitim anko pou yon kidnapi. Nè yon lot deklarasyon ki Givlip te fè, mè sa ke l te di mèdames et mèsyè. Perayisyen, bonsoir. Mwen wè wè mersye tout moun ki depi kanto 3 mwa, kampe avèk revolisyon, revolisyon pasifik ki na poni ya. Li prezize, mwen vle remersye tout moun ki kampe avèk revolutyon an, revolutyon pasifik ke la prone an. Mersi, nou foun goud bon rabay, na bavansi, e na privè kote nou depo met pe blak e na privè an. Mwen mersye peyizan yo, jen gason, jen famon, pou tout angajman yo, pou determinasyon yo, Moi, c'est diaspora, qui pas jamais fatigué, qui toujours là, campé avec pays, dis-nous merci, tout haïtien, nous avons beaucoup de chapeaux, pour victimes, nous, en pile respect, pour tout ça qui tombé en bas balle assassin, servi observé gouvernement, illégitime, de facto, à rien en rien. Pour tout le monde, ça, qui est en prison, illégalement, injustement, parce qu'il a préclamé changement pour pays, yo. Pour tout le monde qui est blessé, qui est dans l'hôpital aujourd'hui, parce que le régime sanguinier, ça a été monné, assassin de deux, qui peut craser, qui peut tuer, qui peut blesser avec balle. Moi, je ne suis Pour chaque victime qui est moi, je dis, qu'il y a une justice. Assassin, il y a En temps il y a un pays. Pour chaque hôpital qui est en prison illégalement, moi, je dis, qu'il suis le régime. ça. le régime a fait toute exaction, ça, y a payé, en temps et lieu. je dis, vous, nous, tout qui, là, faut nous continuer à mobiliser. Le système, non, paniqué. Système, non, moi, je il y a une justice, qui vous craser, qui vous touillez, qui vous blesser avec balle. Moi, je dis, Pour chaque victime qui est moi, je dis, y a une justice. Assassin, a payé. En temps et lieu, y a payé. Pour ça que l'hôpital, qui est en prison illégalement, moins je dis, tu le le régime, ça, K a fait toute exaction, ça, il a payé, en temps et lieu. Moi, je dis, vous, bon, nous, tout qui là, faut continuer à mobiliser. Système, paniqué. paniquer. Système, pris prend coup. Mais système, non, a changé stratégie. Nous-mêmes, tout, faut que nous stratégie. Nous-mêmes, tout, faut que nous veillions. Système, non, voulu ressusciter. Vi vle regenere. Men nou pa pkite sa fèt. Napre vijilante. Nap, nap vey yo. Se sel jan, nap kap asyve ke nou jwen Haiti. Pi just, pi egalite, el. ke nap mande ya. Donk, ou kap ap wè nan tout deklarasyon ki Filip, justis te fè pati de plan li, e li te wè yon revolusyon pasifik pou chanje situasyon piye d'Haïti. Otro jou mwen te fè Partager avec nous-mêmes déclaration l'ancien sénateur élu Guy Philippe La dans dit l'étendait proclamation peuple là peuple là qui déclarait c'est lui-même qui est ovlé pour président et avec pile fierté l'a dit oui moins accepté pou m prezidant tranzisyon an. Pou ke m kapab travay, pou m tranzisyonè Aïti, nan sistem ke li la, a yon lot sistem. Sa vle di, lansen senater elu Guy Philippe, aksepte pou li pran tèt PIA kom prezidant pou tranzisyonè PIA. Men jousk a joudi an la, mèdames et mèsyè, Guy-Philippe Ponko sous pouvoir. Mais, mouvement continué. En pile côté en Haïti, il a proclamé Guy-Philippe président pays d'Haïti. Aujourd'hui, là la parlons traité trois gros questions. Premièrement, est-ce que Guy-Philippe est capable de monter sous pouvoir dans pays d'Haïti? Da Deuxième question, est-ce que Guy-Philippe ap kapab gen suksè. Troasyèmman, ki fos Gifilip genyen pou l'kenbe pou vwa si vreman l'Etat installé kom prezident. D'abord, an nou komanse avèk deklarasyon kote ke Gifilip li menm li te aksepte proklamasyon sa pou l veni prezident peyi da Haiti. An nou koute il. Mwen entande proklamasyon hench. Proklamasyon moun Nord-Est nan Wadamèd, proklamasyon moun Jérémy nan Gordos, mwen tande moun Kanada yo, mwen tande proklamasyon moun la Frans yo, mwen tande tout Aïsien kon mwen apman de chanjman. Mwen di yo wè oui nan proklamasyon ke yo fè, yo deside pou yo bom menen transisyon, mwen di yo wè, oui. mwen akseptè, e map fèl nan nou pep mwen. Mwen di nou sa pa asè pou nou fè proklamasyon. Mwen mande nou pou nou pren la ri, pou nou pren beton, pou nou fos se bagay la, pou nou exijel, e pou nou montre ke nou pou nou fè nèpot ki sakrifis pou jodi a la, se sa pep la desidi a, se sa pep la vle a ki rive. Guy Philippe deklare li aksepti pouklamasyon sa. E li di pouklamasyon selman pa p'sufi. pou yo fè nè pot sakrifis pou kapab akompli dezir pepla. Mwen te pale de dekla son sa deja, men jodi an ki dimanche, nou pale antre pi fon, pou nou detaye dezir ki Filip, pou nou detaye posibilite ya, pou nou gade realite ki egziste an ha iti jodi an la, ya e travèr le monde, pou nou wè Eske Gifilip pou al gen chans pou l'akompli de zili pou li vi n presidant peyi da Haiti? Eske klima politik Haiti jodi an la gen plas pou Gifilip? Eske supor ki nou wè de yo al la sufi pou mette Gifilip sou pouvoar? Men d'abord, mesdames et messieurs, jodi an la ki jan la komunote internasyonal wè Gifilip? E sa se realite kem toujou di ke nou pa kapab ignore koman yo we Gifilip. Eske la komunite internasyonal we Gifilip kom yon moun ki kapab yon lider ki yo kap trava avel. Dezyemman, eske Gifilip gen ase resous e supor pou l kenbe pouvoar. Trozyemman, eske vreman tout populasyon haisyen nan Ou bien gande kantite vle Guy Philippe ? Ou bien se yon mouvman anlin, le diaspora, moun ki sou Facebook, sou TikTok ? Men eske mouvman anlin sa kapab tradwi a yon mouvman kote ke Guy Philippe kapab trouvel sou le tron da Haiti ? Nou pa konen. An nou kote, ki jan yowè e Guy Philippe ? Dans la communauté internationale, ça y est, ils s'expètent qu'à parler de Guy Philippe. Une question qui est posée de Guy Philippe, mais qui Jean y a Guy Philippe. On écoute. Can you explain who Guy Philippe is, uh, who just left U.S. prison in November, his role in the coup in 2004, and now what he's doing? Est-ce qu'on peut expliquer nous qui ça Guy Philippe qui est-ce même qu'il est? Ki wol tel te jwe nan kou d'Etat ki te fet en 2004? E jodi yon la, ki sal vin fe nan peyi d'Haïti? Sa, se yon kisyon ki te pose, pa yon jounalist os Etats-Unis. Jounalist repitab, e yon ekspet nan politik Haïtien pou al eksplike ki sa agi Filipye. Koman yo agi Filip, ki chans ke l genyen? E sa, mèdames et mèsyè, se baz, opinyon, que communauté internationale là où est guy philippe. ça, c'est l'image de guy philippe. est-ce que guy philippe a espoir s'il si avait un président, comment il va recevoir dans la communauté internationale? en écouter right, and this is very important. thank you for asking this. guy philippe is, was around in 2004. in fact, guy philippe was trained by the u.s. in ecuador. and spent a lot of time in, living and training in the Dominican Republic. So, ok, Guy Philippe, apèl moun konè, les Etats-Unis te entren de misyonan militer nan Ekwater, e non selman sa tou li te apren nan Republik Dominikèn. Donk ya pe esplike ou, background ou asin Guy Philippe, Kis, ki eske liye, kote kel soti, e koman ki ou a Guy Philippe oh. ? Um, in the lead up to the coup d'état against Aristide in 2004, what you have is all the fall of 2000, um, 2003. What you had, Guy Philippe and his armed groups would ransack, would cross into the border and ransack and attack police stations and so on. And so on. Okay. Ok, forth. Okay. mesdames images et réputation que Guy Philippe, les payons qui positive. Premièrement, il a déclaré. Avant en coup d'État 2004 n'a pas les 2003 yo Guy Philippe ensemble avec le groupe qu'il te gagné t'es qu'on a marché, fait des brigandages, crasé bagaille attaqué station police, fait des odes, même gens des odes que nous a fait jeudi en là. Très important mesdames et messieurs, c'est pas moi-même qui a dit ça, mais c'est ça qui rapportait dans la communauté internationale qui était publié à moment ça, qui tout côté et ça mesdames et messieurs, c'est image ça. ki an pil, an pil peyi, wè, nan ki Filip, ye jiska prezan, ki an pil sektor nan peyi da Haiti osi, ki sonje de chez kom sa, e sa li mem, li seyon bagay osi, ka pale nan de kouloar. Ki sa ki Filip teye, an nou kontinue. So ok, nan momon sa, panan ke Gifilip te ap fè tout dega sa yo, mem media oksidan yo, te konsidere Gifilip, kom yo moun ki te ap batay pou liberté, kont Aristide, eske n'dande, l'oksidan, mem media sa yo jodi an la, ke Gifilip le fè kont yo an, men an se tan la, media sa ou ben moun oksidan sa yo, te konsidere Gifilip, Comme a un monde qui t'a bataillé pour la liberté, et, y'a t'es supporté, ça veut dire. Puis l'autre pays qui pas Aristide, y'a te supporté, Guy Philippe, mettez l'argent derrière lui pour que soit capable d'avancer avec le mouvement qu'il t'a avancé, pour te jeter jean baptiste Aristide. Um, he was the hero standing up against the evil Aristide, according to the West. And okay. Selon même, Guy Philippe, c'est un héros. ki te kampe kont Satan Aristide. Sa vle di yo tap supporte Guy Philippe nan mouman sa kont yon prezident peyi d'Haïti. A nou kontinue. So they supported him um, and, and he would say later that he was actually being funded by the CIA and, and so on. Entende, so nan mouman sa, Guy Philippe men te deklare CIA te kon bay la jan pou li te kapab ale kont Aristide Aristide. pou mette Aristide a te. Medams et messieurs, sa map di nou la, seke. Politisyen sa yo en Haiti, yo tout, yo lè ou biyon lot, te konjoui, e galope menm bouik, menm cheval, me chanjou diyon la ki yo pavle ouè ya. Yo tout beneficie, yo tout beneficie de l'Oksidant, yo tout contribuye nan destabilizasyon ou peyi d'Haïti, pa gen yon ki inosan. Se posib, jodi an la, tout moun gen do a yo pou yo chanje. Gifilip kapab chanje. Gifilip Ge kapab gen l'ot prospektive. Gifilip kapab regrete de sa keyo te fè, e kon yon la li vle chanje baga yo. Se normal, menm pa ta avle pou nou avegleman le jen sou tou ki pa gen yon, yon histoire pase, ki pa konen sa ke te fè nan peyi d'Haïti, pou yo blye, pou yo panse. Tout moun inosan. Non, tout moun pa inosan. Le politisyen haitien, tout net, yo kontribuye nan destabilizasyon peyi da Haiti. Lorske bagala bon pou yo, ya pran avantaj nan men l'Oksidan pou yo destabilize peyi da Haiti. Et lorsque bagala bon pou yo, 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 bon yo, yo vire yo di, moun sa yo, se yo menm ki satan. Tande ki yo menm menm tou, yo te patisipe, yo te joui. Donk, se la ke nou ye. Donk, jodi an la, loske yon moun paret li dim, li li fe yon bagay bon pou peyi da iti, eskuse msi malen. Sa vle di, m ap gade an ou, m ap gade an ba, m pa pal kouri, avegleman, pou mal embrase e endose yon moun, san ke m pa kontrole l gade le ou e sa ke la fe. M kapap suporte deklarasyon moun. M kapap suporte sa ke m ou e waf fe koun ya la. Men, m pa konen, kote panse ou ye, paske mout son joun lè, ou te nan men, nan men korupsyon an tou, dok se la, an pi l moun pa kabab fè disteksyon, an tanke yon pep, ou pa doè otomatikman, embrase tout bagay, san ko pa kompon lèni kontrol lèl, paske, mèdames et mèsyè, kwem sa map di ou la, politisyen haïsyen en jeneral, yori zè, li mande nou men pep, Pour nous vigilants, pour nous bien contrôle afin qu'ils ne pas tomber dans même tout que ne tombons depuis 200 ans le pays d'Haïti existait à. nous continuer. And then as soon as you know what happens, you know once they remove Aristide, what you have is the uh, the try they try to integrate these former armed military groups into the Haitian national police because Aristide had disbanded the army. Est-ce que est parce qu'il faut nous comprendre ce que t'as passé dans le moment ça mesdames et messieurs. Faut que nous le contexte là. Lame d'Haïti, se te yon lame krasi zokl te ye. Sa li men m pap jom manke dil, m pap jom suspande dil, e tout moun ki honet kone sa tre bien. Lame d'Haïti, li se yon suje de destabilizasyon an peyi d'Haïti. Kote ke se kou d'Etat selman, tout prejidan yo parame, yo lage la te. E yon fe krim, yon fe tout dezot ki eksiste, pou yo a lez. Fon ke prejidan ki sou pouvoar, ba yo tout pouvoar pou yo fesak yo vle. Abu, kadejak, vol. C'est ça, qui est Maintenant, Aristide, qui vient de prendre un coup d'État, lorsqu'il montait sous pouvoir, partisan Aristide, et capable de nous, sincèrement, une grande partie dans la communauté, déclaré Aristide, c'était sauvé à quel théier. Puisque l'armée a lui-même écrasé Aristide, dans ce sens-là, pour que l'armée ça lui-même, l'ait éliminé. Et c'est ainsi, Aristide, sur la demande de la population haïtienne, ils ont décidé de craser la MEA. Bon, je me dis encore, Aristide, sur la demande de la communauté haïtienne, parce que en ce temps-là, Haïti était fatigué avec la MEA. Et ils ont demandé pour que la MEA s'accrase. Ce n'est pas un bagay qui était fait, parce que c'est seulement Aristide qui était fait. faut nous dire la vérité. Hein? C'est un bagay qui la population générale. Y la MEA a crasé. Ils pas de vle ou la MEA. Paske, mèdames et mèche, nou konè trè bien, la mè Haïti, sè tè yon la mè fan fwa, krim moun sa ou fè, sè bagay sèrye, nan sè sa, nan lè sa, nan mouman sa, nan pon yiswa sa, li tè mèk sens, pou ke la mè sa li tè krasè, et sè tè si, yo tè krasè la mè ya. Mè, sa k vini rive, sè ke, anpil moun ki tè nan la mè, spesyalman, Gi Philippe ki tal etu djè li soti, fè etu li, lèl vini, Il la pas l'armée pour l'entrée encore parce que l'armée est écrasée. Donc, on peut pas réaliser dans quel monde ça est. Il vous y a pas de content. Ancien militaire, pas content du tout parce que privilège qui était gagnant. Jouer, que qui capable de jouer. Il pas capable jouer encore parce que en par qu on y a l'a l'armée qu'on a là. Automatiquement, il commence à gagner une série de petits mécontents, une série de petits de... fâchés. Aristide vient de tourner un ennemi. Et en ce temps-là, Monsie Sayo vin komanse integre dan la polis paske se sel kote pe yon tale e se sa ki vin eksplike koman polis vin si brutal kont pepla paske la polis vin militarize kote ki yon vin entre integre ansam yon seri de moun ki se militer ki tal prende e entrenman militer konya la ki vin entre nan polis ki pa kone ki jan pi yo jere yon populasyon la polis vin konya la vin korompu Ou yon gen, sa ka fet wog, ka fet tout kalite bagay ki mal, paske se yon la me ki vin rempli avèk la polis. An nou kontinwe nan janke ou wègi Filip. And so what you have is, that's why I say we have to call these paramilitaries because these are former um, uh, uh, armed groups that actually were funded by outsiders to oust our democratically elected president. Eske nou wè? Ouais? Donk, fèn nou kep ap komprende, mesdames et messieurs, eske bagay sa yo, le plus souvan E peop la kap koute ou la, yo pa ni imbu de l'histoire, ni kompren, ni, kom, ni kompren sa kap pase la, ni kompren dinamik peyi ya. Yo fache, paske loskou moun di la verite, men sa yo se bagay, yo pa kap batay avek, yo se verite ki yo, yo existé, yo te fète. Paske, Groupe ça, que Guy Philippe Tegé, qui est le Sotis, cest l'entrée en, en Haïti. C'est un groupe paramilitaire. Ce sont des rebelles qui ont été, des mondes qui ne sont pas satisfaits de situation qui t'a passé en Haïti, des mondes qui ont pas du pouvoir, malgré nous qu'on aime dire déjà, mesdames et messieurs. Ce peuple haïtien en ce temps-là qui a senti qu'il était nécessaire pour retirer l'armée, la, la parce que l'armée t'a fait trop du tort. C'est ça qu'il ont été. men goup sa yo ki de son se son de paramiliter, ki pat forceman la me ou men polis moun ki pou pepla, men ki fache paske yo pedi pou voyo, nan san sa yo kreon fos, e, an se tan la, mesdames et messieurs, son jè bien, Aristide ki ta fè de demande kont la komunyon internasyonal, fè nou pa abliye, e, espesyalman, Aristide temande reparasyon pou la jan ki nou te peye Frans, tout abie ki yo te fè nou, E a kos de bagay sa yo, Komunitye Internationale ki fache, E yo vijenon goup Haitien, Ki te gen an tèt le Guy Philippe, Avek tout lot reslamè yo, Yo ba ou la ajan, Yo endose yo, Yo al nan Saint-Domingue, E yo retounè, Puyo fè kou d'Etat, Puyo jetè ki es. Puyo jetè ki es. Aristide, Mem prezident sa, Ki nan mouman sa, Te refize bay Molle-Sénicola, Te refize pou kapab lese France Ale sankè l'papè Haiti, Eh bien, mesdames et messieurs, toute bagaille, ça a C'est comme ça. Bagaille, là, t'es Bagaille, pas noir et blanc, vous que je dis là. Tout le monde oublie l'histoire, là. Pas le monde qui songeait, pour qui ça, même, Aristide, t'écraser l'armée. Mais... Pour qui ça, Aristide, te retourner dans le pays d'Haïti. C'est parce que population, peuple, là. T'es Donc, bagaille, ça a perdu dans l'histoire. Mais c'est la vérité. Pour qui ça la France est décidé, dans ça qui sorti, pour y'a te participé dans le coup d'état pour Aristide? Parce que Aristide te fait des demandes, des choses qui ne te font au bien. Donc, nous sommes capables de dire, en ce temps-là, le peuple a pensé que Aristide a fait un bon travail pour y'a. Mais la France, même groupe que nous parlons aujourd'hui, t'a dit non, nous parlons, mais ça m'a dit, ça m'a et qui est-ce qui a choisi? Ils ont choisi des Haïtiens, des groupes haïtiens pour avoir l'argent et eux-mêmes même décidé pour venir et faire un coup d'État. Alors, ou peut capables toute justification, ou sont dire qu'ils ont raison, ou sont capables dire qu'ils ont été Oui, on connaît tout le bagage, ça a fait, parce que lorsque Aristide est en Haïti, Aristide est devenu plus prudent. Il dit qu'il ne créer propre groupe parmi tout, et Aristide commence à créer gang par l'tou. pou ka pa proteje l, paske se kon sa politik la vinye. Men, sa pa vreman ou etire ke se son de Zaytien ke Gifilite fè pati de yo mèm ki organize yo ansam avèk la ajan recevo ananmen peyi etranje pou yo jete yon prezident. Li pa diferent de jan ke nou tue je dan l Moïse. It is the same thing. Par indiference. Donk, loske jodi an la nou fache pou moun kap bay virite, men damse mesye, men so an serye, an nou se yon nette, Mba jan mdi ke Guy Philippe pa dwe prezident, jamè jamè, ou kontrè, mwen supporte pou l'dave yon prezident nan reeleksyon. Men, fwa nou pa bliye, tout sa kte pase, fwa nou pa bliye bagay yo, paske yo important pou nou pale yon akontek sa. An nou kontinue. And here we are, Guy Philippe was in, um, arrested by the U.S., and put in prison for drug trafficking. And we have to understand this because even during his trial, there are certain things that were kept secret because it implicated the U.S. government. Guy Philippe is arrested for drug trafficking. He was the side when he said he didn't know what he was talking confessed. But in the end, he was mais Guy Philippe, according to what he said, was with the U.S. Gon se de bagi ki rap ap implike les Etats-Unis E bagay sa ou ite sekre Donk jodi an la, mèdames et mèsyè, swa an serye Si gen de moun ki di Nou pa fe Gifilip konfians Sa pa fe di moun sa ou se enmi oye Yo son de jan kon ne pot sitwaye ki gon opinyon Ki vle di A, ah, mwen ouais, mizik sa deja Se posib, Gifilip goun ap pa 100% senser Men sa pa fe di ke pou nap kalon de moun pou sa Formons un gendwaal en tant que citoyen pour dire vérité. Allons continue. And so he served six years in prison um, as a criminal in the U.S. and now the U.S. dumped him in Haiti in November 2023 uh, after serving um, six years of a nine-year term. Maintenant, mesdames et messieurs, il a passé passer neuf années, il a passé six années, et comme j'ai expliqué là, U.S. voit mis en Haïti. Eske se konen les Etats-Unis pa konen ki sa gifil to al fè? Un kweke yo konen. Me kwa mèm gifilip, yo vòl en Haiti. E jodi an la, nou gen yon situasyon an peyi akote ke nou presen gen yon gare sivil. E Nan sans sa, chak goup aisyen gen yon opinyon. Gen sa ki di, mwen pou gifilip. Ge gen sa ki di, non, mwen pa pou gifilip. Me jodi an, mèdames et messieurs, ki kote baga sa pou alrive? Est-ce que, mesdames et messieurs, est-ce que vraiment, Jean qui a parlé là, il y a un futur pour Guy Philippe dans la politique haïtienne? Est-ce qu'il qui y a un futur? On va continue pour nous finir avec interview ça, pour nous entrer dans le sujet. And so now he's back running around saying he wants to be president. And he's getting, you know, you're saying Haiti's, you know, everyone pretends that Haiti, you know, are saying that Haiti's at war and so on and so forth. But the reality is, Guy Philippe is giving interviews to all the mainstream press. Guy Philippe gives more interviews than the local uh, people who are organizing against repression. We don't hear them in the Washington Post, but we hear Guy Philippe. So I wonder what the U.S. role is for Guy Philippe right now. And as far as I'm concerned, he should be tried for treason because he was behind, he worked with the U.S. to actually remove our elected president. And so we have to be very careful about what the US is bringing what the mainstream media is bringing to us as real um, and as a situation when we know the situation is actually very much controlled by the US and the core group when it comes to Haiti. OK madame Zimisson, vous tendez. Donc on capable brer gien plusieurs opinions en perspective là. are monde qui croit que Philippe ta doit arrêter et juger pour trahison. Parce qu'elle travaille avec étrangers pour renverser un gouvernement pays d'Haïti. Donc, en pile d'opinion, on comprendre la sensibilité, on comprendre et sentiment, li niveau dans pays. Tout le monde veut tuer le monde parce que si vous dit ça qu'elle veut. Mais mesdames et messieurs, attendez bien. Moi, je ça déjà. Moi, je ça déjà. Et je peux pas pour qui ça qu'elle me dit. Guy Philippe, une erreur total, capital. Paske mre men, m pat wèl kon sa. M dey panse ki fil tap vini pou reabilite e, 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 posisyon l. M panse l tap vini pou l travay yon fason lentman pou l entegrel. E ban m di nou bagay, mesdames et messieurs, panak ou na pali la. An wè se serye. An wè te dey yo, tout emili tan nan internet, moun nan Facebook, nan Youtube, nan TikTak, Pa gen fè vreman soube ton peyi d'Haïti. Patre yo pa ka mette moun sou pouvoa, yo ka pale, me yo pa ka fel. An nou pale de sa ki reyel la fwè se maïsien. Realite ya. Nou gen yen publik la. Nou gen boujouaziyan. Nou gen yen etranje ya. Nou gen yen polis. Nou gen yen la me d'Haïti malgre l'pampil men gen ti goup la katrejou. Nou gen besap e nou gen bandi. Mètnan, nan tout group sa ou ke ma pali la, eske gen ase nan yo ki deye di Filip pou lta gen yon suksè. Tande bien, oui? Nou gen publik la. Nou gen boujwa Azia. Nou gen etre anje se si na pali de komunite internasyonal la. Nou gen la ame. Besap. Et nou gen yon polis. E ban di, eske mèdames et mèsyè, tout goup sa e ke m nomé la, yo nan mouni derye Gifilip. M kapap dou sinseman, sou le honet, m kapap di ou non. E ben sil se non, li imposib pou Gifilip ta ven prezident. Mem le, popilasyon a talè ve Gifilip, Yo plase l sou pale nasyonal. Jodi an la. Fremak se maisyen. La difisil pou Gifilip ta gouvene. Bon mw repete l anko. Mem le. Popilasyon. Jan ke l te di tankou chkil an l ka. Ta le ve Gifilip. La plase Gifilip sou pale presidansyel la. Eske l ka gouvene. Mwen bon, po al di mpa kwe du tou. Mpa kwe du tou. E se sak fe ki mwen men mwen te di, Gifilip nan yon eleksyon, chwa sa se li men, se loun mwen men ki tap yon pi mwen bon chwa. Paske, peyi d'Haïti, pa nan yon kondisyon konya la, pou Gifilip, li pap kapap fonksyonè, lap difisil pou fonksyonè, kon mwen toujou di, mwen bay Gifilip un an, pou ke menm pep haisyen sa, koman se pren la ouy, pi apre le, a bagi Filip, a bagi Filip, e se pa sa m devle di tou, pou si tou rayen. E m toujou di, m suspect, ki Filip, ap koute de moun, kap pouse l, pou al fè de bagay, yon misyon ki imposib banakoun ap pale la. An nou pale de publik la, eske publik la 100% de gifilip ? Si wap gade social media, si wap gade Facebook, moun kap fè mandrasyon nan wana met, wap di oui, 100% ou dey el. Men, mèdame, se si mè se komwen toujou di nou. Diaspora, moun ki sou Facebook nan YouTube kap pale anpil kap, kap poste bagay, kap pale anseye de moun ki sou de radio avèk ou mikrofon kap pale, pa gen ase fòs pou chanje situasyon peyi da Haiti. Si yo te gen fòs la, yo ta fèl deja. Yo pale anpil bagay. Se vre, men yo pa kapab bay moun pouvoa. Boujwa Azia, kote ke yo ye? Dabor nou konen bien, boujwa Azia se yo men mwen kap manipile tout bagay ki en Haiti. Eske yo avek Gifilip? Mpa konen. Men, jan ke mwen lala, lèm la, koute moun kap pale, mdetande yon diskou yon na yote fe. Mpa kwe yon akranot ni akote Gifilip. Nou gen kominote internasyonal la. Eske yo avek gifilip? Map di, non. Konya la mpoko wel. Malgre gampil moun ki panse yo ka ignore yo. Mem di nou manta, li imposib nou pa kapab ignore kominote internasyonal la. Pendan kon ap pale la, gen troa chemen, medam sebesye, pou mene o pale nasyonal. Troa chemen. Nou gen yon kou deta. Nous gagnons une transition, ça nous les conseils conseil là. Et nous gagnons un accord trois têtes qui était fait avec Guy Philippe, Moïse Jean-Charles et un juge. Ça lui-même, pendant qu'il n'a pas le crazy, parce que depuis après, conversation Guy Philippe avec Moïse Jean-Charles, eh bien, conseil, ça lui-même, les fini. Nous gagnons un coup d'État. Est-ce que Guy Philippe a fait un coup d'État qu'on y a là Nous ne parce qu'il a besoin de la il a besoin de la police, il a besoin de Bessap et Bandit. Est-ce que tout ensemble pour le connecter avec Guy Philippe au fond d'État Pourquoi Dans ce sens ça de côté. Et nous reviendrons la vérité, le conseil présidentiel-là a avancé. Est-ce que Guy Philippe l'a donné Non, au contraire, Guy Philippe rejette rejeté complètement. Puisque Guy Philippe rejette complètement Gifilip li izole li menm sol kon nyalar. Malgre nou wè moun ap mache ya fay manifestasyon, men swa an seryè. Gifilip li izole. Li izole res yò gen plus fos ke Gifilip fwè maksè maïsien samdi nou an son verite. E mpansè, Gifilip agè eskwa pou l repare bagay yo, men se li menm ki dwe konè ki jan kil pral fèl. Men, sil pa gen la mey avèl, Oui. Nou konen se posib, Gifilip, konye la pano ke la pale ya, gen gen ki supportil, gen besap ki supportil, besap dayel 100% ou bien 90% ba konen. Nou konen ke, divan 100% supportil. Men la polis mwokon diwi, oui. la meyam mwokon diwi, oui, paske a otrojou la mtande, im le rebuk ap pale, e sa ke l de diyo, yo pa tro favorab a koz Gifilip la. Sa vle di, mesdames et messieurs, nou genyen yon sistem ki frakture jodi an la. Magre vreman, mwen apresye Gifilip pou janke l'pense, pou janke l'pale, menm kwe, genyon erre total ki fet, e erre sali vezen repare. Enm pa kwe, menm lè yo proklame Gifilip prezident, ki al metel sou pale al li kabab gouverne, paske l para gouverne. San popilasyon an, san boujwaziya, san etreanje yo, san la mea, san la polis e resyo. Bandi, avek besap, pa sufi. Sa, fwemak se maisyen, se yon realite ke liye. Mwen konen l brile, li fe mal, an pil moun pou al jowe pou al pale, men pa gen probleme, men sa son realite ke liye. Paske si nou, pa ouel nan fason sa, li pap mache, fwemak se maisyen, Ha iti pase 220 ane, an ba dominasyon lout peyi, kote ke li do yo, pran peyi ya, yo fek adol, li pral pran yon titan, avan ke nou weti wè lan sa ke li ya. Mwen mèm personelman sa ke mwè, mwen wè yon chanjman sistematik, lantman, tipa pa tipa, ti kote ke yon tranzisyon pral fèt, pou nou elu yon prezidant ke nou mèm nou chwazi, pou yon salel moutè, L'IPAP couille automatiquement changer tout le bagaille. Non. La FEL, de temps à autre, mettez sous pied des institutions qui solides, des juges, police, avocats solides, pour commencer à établir un bagaille, pour que Haïti capable de sortir. D'abord, insécurité à décraser, pour nous gagner sécurité, agriculture de commencer, Haïti à commencer à penser à penser à de commencer pour prendre ses fonctions de tête manger pour peuple à manger, et qu'on y a là, nous commençons à établir un pays. E an restan an gou de relasyon avèk kominoti internasyonal la. Sa pou mwen, se yon fason, ke mponse? Ke mponse? Ke Haiti te repab komanse restore? E mwen di, Gi Philippe, jodi an la frem, m kompon mp vwa m li pa gwo, m ekoute sa fre wap di ou. Gen espoi, men Koto yam kompwen kon yala li difisil. Men m pa kwe ou pral gen suksè nan fason sa. M pa kwe sa ditou ditou. Ou bezwen plus toujou. Ou bien paret avèk fòs wan, avèk la mò la, pren kontrol peyi ya. Men si nou pa fel kon sa, mon chè bagay yo, yo pral difisil. Non pam si ap ner jelè. Pou hey chèn public media, pase yon tre bon jounè. Bonne Zébénine. Bye bye.